Ankenn moun p ap janm kapab rive akonpli de grandes choses sèlman avèk de vag zanmi au hasard. Non. Ou bezwen tou pou konn fè de bòn alyans. E sa a, li vrèman trè enpòtan. M ap tande yon pèsonaj ki konnen de gran siksè, ki ap di ke li menm, e se yon abitid ki devlope kay anpil moun ki fè de gran siksè, e ke yo pa vle koneksyon sipèfisyèl, yo pa vle koneksyon a kou tèm, men yo vle de koneksyon a lon tèm. Sa vle di yo toujou ap evalye otou de yo ki kalite koneksyon ke yo genyen nan antouraj yo. Donk nou kapab konprann moun sa yo, yo gen yon mantalite pou yo devlope deep connection. Sa vle di koneksyon ki vrèman, vrèman trè pwofon. E si m ta vle pi klè, se ke moun sa yo, yo literalman ap filtre moun nan lavi yo. E sa, li trè enpòtan. They are literally filtering people in their lives. Bon, la ou te kapab di, sa li kapab yon move bagay. Wi, li kapab. Paske gen moun ki fè sa avèk yon espri prejije, gen moun ki fè sa tou avèk yon espri oten. La a, li move. Men pa kont, kesyon de pridan avèk antouraj ou an, nou wè ke se yon bagay ke menm Bib lan ansenye l. Ki enpòtans sa genyen menm? Yon gran salu a ou menm k ap gade n nan moman sa. Se toujou yon plezi pou nou rejwenn ou sou chanèl pa w lan, Analize pou wè. Nou di byenveni a nou tout, anchante a ou menm ki nouvo, ki ap gade nou pou yon premyè fwa. Nou di mèsi a tout abòne nou yo, mèsi a ou menm ki like, ki pataje e ki kite kòmantè. Avec vous, c'est Emmanuel Alcide, c'est un heureux privilège de vous avoir encore une fois. Let's go! Yeah, m t ap di nou ke m t ap tande yon pèsonaj ki konnen de gran siksè. Pèsonaj sa se Dan Martel. Li se yon egzanp vivan la de moun ki fè siksè nan mond biznis lan, nan mond envestisman e sou tout fòm nan devlopman pèsonèl tou. E li gen yon istwa ki ase enspiran tou paske li kòmanse, li konnen plizyè mòd de vi anvan ke li rive sa li ye. Se yon moun ki te konnen delekans nan jèn li, ki fè prizon tout bagay, men ki totalman rejenere lavi l, se sa k fè nou panse ke se yon bon modèl de devlopman pèsonèl ke pèsonaj sa li ye. E nou ka wè tou sa reflete nan plizyè lòt bagay ke l fè, nou kapab wè menm nan transfòmasyon kò li, nou wè ke se vrèman ekstraòdinè. Mindset sa pou l kapab fè transfòmasyon sa, se vrèman yon bagay enteresan. Enben, misye ap pale, li di ke youn nan bagay ki enpòtan, se gade koneksyon w, se gade ki tip de koneksyon ke w genyen. Paske anpil nan mantò sa yo, yo toujou pale de ekip. Ou bezwen genyen art pou bati yon team. Fòk ou gen art pou jwenn bon moun. Yo tèlman, yo menm ale lwen, yo di ke bon moun, ou pa fè bon moun, ou jwenn bon moun. Ou sipoze devlope art sa, devlope konpetans sa pou jwenn bon moun. Li pa fasil, men son bagay ki enpòtan ke w ap bezwen fè nan lavi w si w bezwen fè siksè. Pou kontinye, li di ke sa ki enpòtan, ou kapab gade apwòch yo, moun ki nan antouraj yo, pou wè apwòch yo, pou wè atitid yo, pou konprann ki jan de koneksyon ke w kapab genyen avèk moun sa a. Paske gen de moun, se yon koneksyon a kou tèm. Gen dwa se yon bagay ke l bezwen nan men w yon moman, gen dwa se yon sèvis, gen dwa se yon bagay kèlkonk. Men pa gen anyen de, wè sa m di w, de pwofon ki kapab fèt la. Men konsa tou gen de moun, lè l antre nan lavi w, l ap vin pote yon bagay, konsa tou l kapab benefisye tou. Men l ap se si ke l ap vin pote yon bagay anplis nan lavi w, l ap vin pote enèji anplis nan lavi w. M ankouraje nou al gade videyo sa ke nou fè sou chanèl sa ki rele 4 tip de moun ke w kapab jwenn nan antouraj ou e ke tout moun gen chans pou jwenn moun sa yo nan antouraj ou. Al gade videyo sa, l ap ba w anpil eksplikasyon sou menm konsèp sa ke nou ap pale la. E m ap toujou di nou, se vrèman trè enpòtan. Epi lè w reflechi nan sa ke misye ap di yo, oubyen nan sa ke anpil nan mesye sa yo, yo di, ou wè ke gon reyalite ladan l. Men sa ki pi fasinan pou mwen, pou m dekouvri, se ke anpil moun gen dwa di, a, m p ap tande nèg sa yo, m p ap swiv yo, paske se saj di mond ke yo ye. Men non! Men fò w konn kisa ke w ap tande, fò w konn kisa ke w ap pran, fò w konn kijan ke w ap tande. Se sa ki enpòtan. Fò w rekonèt sa w ap tande tou. Lè w byen tande, w ap wè ke sa y ap di yo, anpil nan sa ke yo di yo, se pa pawòl pa yo ke yo ye. Se de bagay ki petèt, ki ta dwe pou yon kategori de moun byen espesifik, men poutan ki pa sèvi avèk yo ase. Sesi tèlman vrè ke ou gen dwa wè yo pa menm rekonèt bagay sa yo. Sa vle di lè yo tande yo, yo panse ke se yon lòt moun k ap vin ba yo yon lòt bagay, men poutan se bagay pa yo ke l ta dwe ye. Sa vrèman emèveye m. Kesyon antouraj lan, li vrèman fò e w wè menm Bib lan, li pale w de sa. Li di w fòk ou chèche moun ki sou sa, moun ki djanm, moun ki gen bon santiman, ki gen bon kouraj, ki pou fè wout lan ansanm avèk ou, pou mete w avèk yo, pou kapab bati lavi espirityèl ou. Donk, fò w kapab rekonèt sa ke w ap tande. Li vrèman trè enpòtan. Kit ou rele l network, kit ou rele l ekip, kit ou rele l mastermind oubyen sèvo kolektif, kit ou rele l alyans, kit ou rele l akò ke w kapab genyen avèk yon moun oubyen yon gwoup de moun, yo tout ka ede w konprann fòs konsèp ke nou ap pale la a, menm si yo chak ka genyen pwofondè pa yo, yo chak ka genyen tenè pa yo. Nou kapab kòmanse toudabò avèk amitye. Se sa k fè fò w veye antouraj ou. Amitye se youn nan kote ke sa kapab kòmanse. Men li pa fòseman ke moun ke w pral fè ekip avèk yo, ke se de bon zanmi ke w te leve avèk yo depi lontan. Se de bon zanmi w ke yo ye. Kapab se de moun ke w pral jwenn. Men santiman, vizyon ke yo genyen an, objektif ke yo genyen an tèlman fò, tèlman transfòme yo, yo pèmèt ke yo kapab aliye yo avèk moun ki vrèman resanble ansanm avèk yo pou yo fè yon bagay ki serye, bagay ke w gen dwa pa jwenn menm nan fanmi w. Se sa k fè w wè gen anpil gwo bagay ki fèt, yo pa vrèman fèt an fanmi. Fanmi rete fanmi, ok, ap toujou gen fanmi, sansiblite, lanmou pou fanmi. Men, chak fanmi an gen dwa fè ti bagay pa li. Sa ka rive tou gen yon moun nan fanmi an ki ede, ki bakòp lòt moun nan fanmi an. Men, le pli souvan, gwo bagay ki fèt yo, gwo ekip ki bay de gran rezilta yo, ki reyalize de grann choz, akonpli de gran bagay, enben, yo pa fòseman fanmi pou sa. Anpil fwa, yo pa fòseman yon bon zanmi pou sa. Menm pami pèp yo tou, menm pami nasyon yo, menm nan ansyen tan an, se pa tout moun ki te fè gen alyans ki te vrèman se de bon, bon, bon zanmi. Sa ka rive yo bon zanmi tou, men l pa t oblije sa. Paske sa li bon pou nou toulè de, ann mete n dakò pou nou fè l. Se sa k fè w wè videyo ke nou fèk fè dènyèman an, ou wè l ap pale de yon opòtinite ki genyen nan mond lan la a, paske nou wè konpòtman mond lan, ou wè nasyon, grand nasyon yo, yo pa fonksyone san de bòn, de grand alyans. Konsèp sa a, yon tèm klasik ki se mastermind lan, e se konsa yo di l an anglè, men si w vle tradui l an franse, ou kapab di sèvo kolektif. Enben, se yon konsèp ke youn nan senbòl, youn nan ikon de filozofi siksè ke tout moun konnen, ke tout moun admèt, ki pale de konsèp sa anpil. Se Napoleon Hill. Misye ekri Les 13 principes du succès. On liv ki vrèman fòmidab ke m konseye w al chache menm yon vèsyon pdf pou w kapab li l. Dènyèman nou te gen yon vèsyon pdf ki vrèman fasil pou li ke nou te menm ap fè yon konpetisyon avèk li nan ekip ke nou genyen nan rezo ke nou menm n ap bati nan biznis ke nou ap fè ansanm ki se LiveGood. Lè w di network, ou kapab tradui l an franse rezo. E se pa san rezon nou wè m kòmanse envesti seryezman nan kesyon network la, nan kesyon rezo an, paske m vin konprann ki enpòtans ke li genyen. Fò w aprann. Se pa t bagay ke m te konnen avan. Men fò w aprann. Se sa k fè m renmen devlopman pèsonèl. Ann retounen sou konsèp lan. Napoleon Hill nan liv Les 13 principes du succès, enben li pale klè de sèvo kolektif lan oubyen mastermind lan, nan youn nan prensip ke li bay yo, ke li avanse yo, e se yon bagay ki vrèman enteresan. Liv sa enteresan. E m ap di w, Napoleon Hill, pou nou retounen sou li, ki vini, ki youn nan moun ki pale de konsèp mastermind lan oubyen sèvo kolektif lan, misye se youn nan moun ki transmèt filozofi siksè an avèk anpil moun. Avèk nivo sajès sa ki te transmèt lan, w ap wè se nan epòk sa vre ke menm Etazini ki la a, li ta pral vin bati yon ekonomi ki vrèman pral meyè ekonomi, pi gwo ekonomi nan mond lan, e sesi jiska prezan, menm si kounye a, Lachin ap tagèt yo seryezman, Lachin an ti jan trè pwòch yo, se sa ki fè ke w wè yo an ti jan tou ap make Lachin, paske se pi gwo konkiran ke yo genyen la. Paske se nan epòk sa yo, w ap wè ou te genyen vrèman yon pèp ameriken ki te plizoumwen solid. Se de moman, se de zane ki pral vrèman pwospè anpil pou Etazini. Se paske filozofi sa a, sajès sa yo te transmèt vre avèk moun yo. Bagay sa yo te vin vrèman popilè alepòk, kesyon devlopman pèsonèl, e yo transmèt, se menm mesye sa yo w ap wè tout gen koneksyon, Napoleon Hill, w ap wè Jim Rohn aprann anpil de Napoleon Hill, li site anpil bagay de Napoleon Hill, epi w ap wè tou de Jim Rohn, ou pral jwenn anpil nan mesye ke w gen kounya yo, de moun tankou Tony Robbins, tankou Darren Hardy, tankou Mark Hughes ki te fondatè de Herbalife, e anpil lòt ankò. Donk se menm sajès sa ke mesye yo ki transmèt a yo menm, ke yo menm yo te aplike, yo te aprann nan men de mantò avan yo, ki vrèman chanje, transfòme lavi yo, ki fè ke yo konnen tout kalite siksè ke yo konnen jounen jodi a. Byen ke fòs ke l te genyen lontan an, yo pa kontinye transmèt li avèk menm fòs sa a. Ou vin jwenn plis moun kounye a ki sèlman vize biznis lan sèlman, kòb sèlman. Ou ka jwenn anpil moun konsa de nos jours, men sajès sa a, se li menm ke anpil nan mesye sa yo pratike ki fè ke yo vin moun ke yo ye jodi a. Napoleon Hill eksplike, li di ke lè li rankontre avèk Andrew Carnegie ki ap ki dezinye li oubyen ki vle chwazi l pou l al fè yon travay pou l kapab transmèt filozofi siksè an bay lemonn, enben Napoleon Hill rete nan tèt li l ap panse ke, alò pa menm panse menm non, li di Andrew Carnegie sa menm, li di Ou chwazi move moun nan pou sa. Paske li potko kwè nan tèt li vre. Menm li menm li poko kwè nan tèt li. Li di ou chwazi move moun nan pou sa. M pa kwè ke m se ou fè bon chwa. Se pa mwen pou ta chwazi pou al fè gwosè travay sa ke w ap pale la. Men Andrew Carnegie te wè nan li plis ke sa li menm li te kapab wè, plis ke sa li menm li te kapab kwè pou lenstan. Men pwoblèm nan, ou gen dwa poko kwè. Men ou pa ka rete pa kwè nèt. Enben, Andrew Carnegie pral eksplike l youn nan konsèp sa yo ke l ekri pami 13 prensip di siksè ke li ekri yo, ki se tout sa lespri w kapab konsevwa, enben lespri w kapab reyalize l tou, kapab pèmèt ke w reyalize l tou. Enben, se sa ki pral fè misye antre nan li menm, ki pral chanje lavi misye a jamè. Pandan m rive la, gen anpil moun k ap di ke, non, ou pa vin chanje moun, pa eseye chanje moun nan. Menm nan maryaj, menm nan koup yo, yo di w sa, pa eseye chanje moun, li pa yon bòn ide, li pa yon bon bagay. Ok, li enpe vrè, m dakò avè l yon kote, paske nan sans fòk ou kapab tolere kèlke defo ke moun nan genyen. Men, m pa pran l a 100%. Fòk ou chache moun ki kapab chanje lavi w. Moun ki kapab fè yon enpak nan lavi w, ki kapab chanje lavi w literalman, konplètman. Fò w chache moun sa yo. Si w wè tout moun ou genyen nan lavi w, mari w, madanm ou, tout fanmi w, pa gen youn ki gen okenn enpak sou ou ki bagay, se de bagay. Se swa ou menm ou gen yon pwoblèm, ou pa travèse, oubyen ou pa kalifye. Paske, jan m di w lan, devlopman pèsonèl t ap vin popilè nan epòk ke l ap vin popilè lan, men se te toujou yon minorite ki fè l Ozetazini. Donk, se swa ou menm ou gen yon pwoblèm, oubyen tout moun ke w frekante yo, tout moun ki otou de ou yo, se de moun ki vid, ki pa vrèman gen anyen ke yo kapab ofri w oubyen pote nan lavi w. Sa kapab yon ti jan rid, men se yon reyalite. Gen kote y ap aksepte, yo dwe aksepte, yon moun dwe aksepte, yon zanmi, yon alye dwe aksepte w jan ke w ye an. M konprann sa a yon nivo. Men kesyon de moun pa vin chanje lavi moun nan, si w bezwen fè siksè, ou pa ka adopte sa a 100%. Li pa reyèl, fòk gen moun ki chanje lavi w. Dayè m toujou renmen di nou, se pa mwen menm ki di l de pwòp fon pa m, se yon reyalite. Si w vle chèche, w ap konprann reyalite an tou. Majorite gran bagay oubyen gran don, gran kado ke Bondye ap fè w, l ap pase pa yon moun. Donk fòk gen moun ki pou chanje lavi w. Mwen menm mwen kwè nan sa. Mwen menm sa se misyon pa m menm pou m chanje lavi moun. Se sa k fè de nos jours, m ap chache kòman m ka fè de gran enpak nan lavi moun. Se de enpak ki pou chanje lavi w a jamè, sou kèlkeswa fòm. Ou pa gen dwa janm bliye bagay sa nan vi w. Se misyon pa m sa. Donk ou bezwen moun ki pou vin chanje lavi w. Mwen menm mwen pa pran sa a 100%. Klèman. Se sa k fè mwen menm, si yon moun ou pa kotchab, si m pa ka fè enpak nan lavi w, oubyen ou pa ka fè enpak nan lavi m, alò m pa gen pwoblèm non. Si se ou ki gen enpak lan, oke, fè l nan lavi m. Men mwen menm m pa vle rete sèlman m ap resevwa, fò m pote yon bagay tou, fò m kontribye tou. Si m pa ka fè ankenn enpak nan lavi w, ou pa ka fè ankenn enpak nan lavi m, ou pa kotchab, ou p ap fè devlopman pèsonèl, ou p ap grandi chak jou. Se pa fòt mwen. M oblije konsidere w antan ke tèl. Ou bezwen moun ki pou vin chanje lavi w konplètman. Gen moun ki ka chanje lavi w radikalman. E se menm sa ki te pase avèk Napoleon Hill ki fè jodi a yo rekonèt li kòm youn nan moun ki transmèt filozofi siksè an avèk tout jenerasyon apre yo. Se paske li te jwenn yon moun ki chanje lavi l, kote ke li potko menm ka kwè nan tèt li totalman. Men Andrew Carnegie te gen vizyon sa a, yon vizyon ki depase l, en, epi li transmèt li a li menm. Ou ka konprann ki kalite vizyon sa ye? Andrew Carnegie se de moun yo ki konnen siksè pou kont kò pa yo, ki fè de gran siksè. Epi pou chita w ap reflechi yon lè pou w di ke m ta renmen transmèt filozofi siksè a avèk tout moun, avèk tout mond lan. Donk se yon bagay ki vrèman enteresan. Andrew Carnegie chanje lavi Napoleon Hill a jamè. E mesye sa yo te genyen yon fòs nan lespri yo, yon fòs mantal ki te vrèman ekstraòdinè. Wi, a tèl pwen ke m di w yo tèlman transmèt li byen, w ap wè se youn nan epòk ke Etazini te konnen pi gran esò li. Donk, network, bati alyans, gen des alyans solid, se yon bagay ki vrèman trè enpòtan. Mastermind, sèvo kolektif, se yon bagay ki vrèman trè enpòtan, se yon bagay pou aprann fè, se yon bagay pou envesti ladan. Ou pa fè bon moun, men ou jwenn bon moun. Yo pa anpil, se pa yon bagay ki fasil. Men se yon bagay ou dwe pran tan pou bati, paske w ap bezwen l si w vle fè gran siksè. Ankenn moun p ap janm kapab rive akonpli de grandes choses oubyen yon bagay ki depase l, jan ke nou toujou renmen presize an, sèlman avèk de vag zanmi au hasard. Sa vle di de moun ke w rankontre, de moun ki nan lavi w pasi pala au hasard, moun ou rankontre nan travay, moun ki bò lakay ou, oubyen moun ki nan fanmi w konsa au hasard. Non. Ou bezwen tou pou konn fè de bòn alyans. E sa a, li vrèman trè enpòtan. Bondye se youn nan èt, antanke èt siprèm, ki trè fò, trè bon nan fè alyans. E nou wè li te gen abitid fè anpil alyans avèk ansyen sèvitè l yo. Men jiska kounye a, nou wè tou, anpil nan ansyen sèvitè sa yo tou te trè bon nan fè alyans, nan fè pak. Pa egzanp, nou wè Abraram ki te fè yon bèl alyans avèk Abimelèk. Alò, Abimelèk ki te entèlijan, l ale kot Abraram pou l al fè yon alyans ansanm avèk li, ke nòmalman ki te dwe ale non sèlman pandan lavi yo, men ankò pli lwen nan lavi jenerasyon apre Abimelèk. E se pa sèlman la nou wè sa. Nou wè tou, nan ansyèn sivilizasyon yo, wa yo te renmen fè sa anpil. Se te yon metòd, se te yon abitid ki te trè repandi nan ansyèn sivilizasyon yo, kote wa yo te konn fè de alyans. Wa sa a, li al wè wa sa a, oubyen anperè sa a, wè anperè sa a, epi yo fè de alyans ki kapab kenbe rejyon yo an non sèlman an pè, e ki kapab asire byennèt popilasyon yo chak lan nan yon seri de bagay ki vrèman trè enpòtan. Kit ou di alyans, kit ou di network, kit ou di mastermind oubyen sèvo kolektif, si w ta vle tradui an fransè, kit ou di tou akò oubyen pak oubyen fòme yon ekip, sa ki bon pou konprann, se ke se yon bagay, se yon metòd ki trè enpòtan pou ou menm ki vle fè siksè nan lavi w. Youn nan bagay ke anpil moun ki fè siksè, si w ap mande yo site kèlke pwen ki kontribye avèk siksè, y ap di w se chanje mindset ou, eta despri ou, y ap di w se network, ou bezwen gen yon bon network, sa vle di ou bezwen gen yon bon rezo, ou bezwen gen yon bon ekip, ou bezwen gen kèlke bòn relasyon avèk de moun, ou bezwen kapab gen de zalye, de moun ke w kapab konte sou yo, de moun ke nou konekte ki vrèman genyen espri nou fikse sou fè siksè. Tout gwo bagay ou wè ki reyalize toujou fini avèk yon ekip. Atravè de alyans ke ou pral kreye, ke ou pral fè, de pak, de kontra, de akò, de relasyon ke ou pral bati, de rezo ke ou pral bati, pou w kapab fè de bagay ki vrèman ekstraòdinè. Nou gen yon modèl biznis tou ke nou renmen pran tan ofri avèk anpil moun. Nou pran lapèn tou pale w de li, ki vrèman ale avèk tout sa ke nou di an. Se yon modèl biznis kote ke w vin bati rezo. E nou gen yon konpayi ki vrèman gen yon filozofi ki vrèman fè nou plezi, se yon filozofi de ede moun. E ou menm ki santi nan ou, ou gen misyon sa a pou w ede moun, ou gen misyon sa a, ou pran plezi w nan sa pou w ede moun, pou w ede moun grandi, pou w ede moun nan byennèt yo, enben m panse ke se yon konpayi ki kapab fèt pou ou, ki kapab ede w, ki kapab ofri w dè zouti ki pou pèmèt ke ou avanse nan filozofi sa a oubyen nan vwa sa a. Konpayi an se Live Good, donk li pèmèt ke w jwenn bagay ki kapab ede w avèk sante w, devlòpman pèsonèl lan li gen a wè avèk sante tou, e li ede w tou ou kapab fè kòb, ou kapab itilize modèl, plan, zouti ke yo genyen pou fè kòb tou. E nou envite w kontakte nou, ou menm ki tande mesaj sa, ou menm ki enterese, ou menm ki vle eseye yon nouvo bagay, ou menm ki vle vin gen konpetans pratike oubyen devlope konpetans lidèchip ou, konpetans pou bati de bon rezo, ou menm ki gen espri batisè sa lakay ou, enben kontakte nou pou nou kapab fè biznis lan ansanm. Se tout sa ke nou te genyen pou ou nan videyo sa a. Nou di ou mèsi pou tan ou. Se toujou yon plezi chak fwa ke nou jwenn chans pataje yon ti moman ansanm avèk ou. Disi la, n ap di w ke nou renmen w anpil. Kontinye analize pou wè. Tchaw!